You okay? Oh, e pa e dèyè m w ap pran. Oh, mwen kontan. Se bon? Si m te pran tout kò l, t ap pi bon toujou, wi. Wi, men nou p ap kapab. Oh, mon mesye ap pase. Bonswa, bonswa, mesye. Bonswa. Silvouplè, ou ka fè yon ti foto pou nou? Ah, ou ka foto sou telefòn? Wi, pou nou pran nan tout kò nou. Fò ta pran nou tout nèt. Ok, pa gen pwoblèm. Mèsi. Mèsi. Ou janti, wi. Oh, non, pa gen pwoblèm. Nou bon, nou se Ayisyen. Ok, ok. Ok. Nou se de moun ki marye, pa vre? Nou fenk fiyanse. Ok, ok. Foto. Ok, ok. Nou fè yon ti chita, fè yon ti chita. Fè kòmsi n ap ok. Nou pa bezwen chita nèt, yon ti pòz konsa. Ok. A cheri, nou pa bezwen chita. Ok, li bon, li bon. Nou ka fè konsa. Ok, vrèman bèl. Ok, kounye a nou fè yon ti vire, yon ti vire, kote. Kanpe oubyen? Yon pòz mwen an Chin. Yon ti vire konsa. Pito moun kon cheri, men sa gen lè pi bon, pi bon ke nou. L ap pi bon. Nou mèt, ok, nou mèt vire konsa. Nou, ok, nou mèt anbrase, nou se men, fiyanse. Ok, ok, vrèman bèl. Bagay an Chin. Pa gon lòt pòz ankò? Cheri, oh! Men mesye a pran telefòn nan l ale. Non, cheri. Kote w prale? Vini, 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 cheri, tounen, tounen, tounen. Kòman pou m tounen, cheri? Bon, Kèt vòlè, vini, vini, vini. Ale, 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 Poukisa pou n tounen an? Non, e ou menm ki fè sa, wi, poukisa w pa t kite Non, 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 non. Eh, cheri, i ka kèt vòlè. Ann ale, papa. Mesye o. Se sa w do panse se egare m ye. Peyi tou bloke. Nèg pa gen kòb. Gade yo mete kòd sou telefòn nan. Ou rive m pral fòmate. M swe la nan kou yo. Ou rive m pral fòmate. Y ap fè souvni, foto souvni. Epi mwen m bezwen fè souvni m pa ka jwenn. Sa va. Kounya kisa n ap sèvi? M ap achte yon lòt. Wi men telefòn ou gen tout bagay. Epi m pral pase nan konpayi a m bloke, m bloke sim nan, w pa bezwen fè tout tan pou sa. Nou ka achte 20 ti piti. Alò ou pa menm gen email telefòn nan pou n ta al bloke. M genyen l, m genyen l sou konpitè. Alò lè yon Ayisyen fè sa poukisa? Li wè se menm nou menm nan nou se Ayisyen nou ye, i ka pa genyen, pito l te di m, pito l te mande w nan. Men kòman l ka pa genyen a cheri? Ou pa konnen moun nan. Ou ba moun ti yon foto pou epi pran telefòn nan l kouri epi w di m pa kouri dèyè l. Pou sa w pral kouri, ou konnen kisa l genyen? Si se pa Site Solèy li sòti de. Sa vle di mwen m poko vle pèdi w. Ah.